Hello hello guys, tout sa kap pase antre lakay nou avèk yon nouvo videyo. Nou gentan wè tit videyo a, nou gentan gen yon ide de videyo a. Ebyen, mesye sa li menm kap eksplike kòman yo enjekte pwazon nan bidon dlo ke nap bwè yo. Kòman nou kapab idantifye sa lè nou achte kès dlo yo, pran chak bidon dlo, peze yo monte pou nou wè si dlo a pap soti nan tèt bidon dlo a. Paske yo pa enjekte l pwazon an nan kò dlo bidon dlo a, yo enjekte l nan tèt la. Sa vle di, si yo enjekte l nan kò bidon dlo a, nou e dlo ap tonbe, men depi se nan tèt la yo fè l, moun pap wè sa fasil. Men fò, lè w achte dlo a, pou w kapab idantifye l, w ap peze bidon dlo a pou fè dlo a monte, pou l sòti nan tèt la. Si ou wè dlo a pise monte, monte, tankou li flite, ou wè ti dlo a sòti la nan tèt nan, pa bwè dlo sa, atansyon pa kapon. Ou menm ki fenk parèt sou chanèl sa, pa bliye abòne, kite yon kòmantè lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou lè tout sa k ap pase poste yon videyo pou YouTube kapab notifye w ke li poste yon videyo. Ann swiv ansanm avè m, mesye a li menm li di li pa vini a videyo a pou zen, men Wi, mesye a di li pa vin avè videyo a pou zen paske moun lakay li achte kès dlo vrèman yo jwenn 3 bidon dlo ki pete nan tèt la, yo enjekte pwazon ladan l. Men nou menm pou nou fè anpil prekosyon, nou sipoze verifye lè nou achte dlo yo pou nou pa twonpe. Atansyon, pa kapon guys. M ap kite nou ansanm avèk videyo a, nou kapab swiv e tande kòman sa te pase e kisa nou menm nou gen pou nou fè. Ann swiv videyo a ansanm avè m. Bonswa, bonswa moun kap swiv videyo sa. Mwen pataje videyo sa avèk nou pa pou fè zen. Se sèlman m tèlman tande anpil istwa ke moun ki ap pale gen moun ki mechan ase, nou konnen la mechanste bat son plen nan sosyete nou an. Gen moun kap pale ki di gen moun ki enjekte yon pwazon nan dlo yo. Sa yo fè, yo pran yon sereng, yo pike nan tèt boutèy la, paske si yo pike l nan kò boutèy la, dlo ap tonbe, l ap pèdi dlo a. Boutèy yo an jeneral toujou ret kanpe nan kès yo. Men si yo pike l nan tèt la, enben, li, l ap, dlo ap toujou konsève, e anpil fwa dlo a pa menm tonbe fasilman. Se sa k fè ti bout sa tonbe, se paske m te peze l la. Donk, aprèmidi an, mwen pase, m ap pran dlo pou m mete nan frijidè pou m pote sou chè a. Epi, mwen pa erè konsa pandan plizyè boutèy nan men mwen, epi menm peze youn, epi men sa l fè m. Li fè m sa, pran sa pou mwen, tètè, swiv mwen non. Pran sa pou mwen. Wè, wè sa l fè? Wè li? Li fè sa. Dlo a fè sa. M peze l plis, li fè m sa. Oke? M ap repeze l ankò, li fè sa. Alright. Pa la swit, mwen pran boutèy dlo sa a, mwen mete l apa nan yon lye sur pou moun pa bwè li. E alò, sè Marie-Yolène vin kote mwen, li di m sa sa vle di. Mwen pran yon boutèy dlo pou m bwè l pandan m peze l, pandan l nan men mwen, epi dlo a fè chit nan bouchon an, epi l peze l plis pa kiryozite, li kontire, li kontinye tire. E c'est alors ke m di l, pa okipe w, m ap al pale sou sa, paske m te deja jwenn yon boutèy, m pa di se konpayi an ki pwoblèm nan, Purify Water, se sa boutèy la di, Purify Water, m pa vle di se konpayi an ki pwoblèm nan, men ou konnen la mechanste bat son plen nan sosyete nou an. Si se vre, sa pa fè anyen ou achte yon boutèy dlo avan w bwè li, avan w ouvè l, peze l. Si w wè l fè sa, pa bwè dlo a. Pou si an ka se ta vrè, pou w pa pran nan zen, paske yo di pwodui yo enjekte ladann nan se yon pwazon, li p ap fè dlo a anyen. Natirèlman, nou konnen gen anpil ji n ap bwè eksetera, pwodui yo met ladann pou konsève l la pa fè l chanje koulè anyen. Sa vle l posib tou yo ka genyen l konsa. Nan optik sa a, si se vre, nou va sove lavi si w peze dlo a avan ou bwè l. N ap pataje videyo sa a avèk Motoreb pou moun k ap swiv, peye yon ti atansyon, soutni avèk li pou si l se vre, w a sove lavi. Si l pa vrè tou, sa pa fè anyen ou kwè l se vrè, epi poutan ou sove lavi w, lavi yon moun, paske posiblite a egziste vre, yo ka enjekte bagay nan yo vre, paske m pa ka konprann poukisa se nan bouchon an dirèkteman, gade, se nan bouchon an dirèkteman pou ti dlo a sòti, li pa posib, hein, li pa posib, donk si se yon aksidan, aksidan ta pèse l nan kò a, Èske w konprann? Poukisa se nan bouchon an nou jwenn 3 boutèy sofa konsa nan yon sèl kès la? Donk, pridan, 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 paske sosyete nou an, la mechanste bat son plen. Nou va poste videyo sa a ba ou, e konsa, ou va pataje l avèk yon zanmi, pa pou nou fè zen, ni pou nou denonse yon konpayi, men se paske m konn tande l tèlman, m pa menm konn vle kwè li, e menm viv li, m pa di dlo a pwazone, se pa sa m di, men pa mezi de pridans, dlo a te dwe sil, sen e sof. Konsa tou lè w ap ouvri dlo a, li dwe fè kèp, tankou boutèy la sil, sa fè kèp, sa vle di boutèy la sil. Men, sa pa anpeche ke l gon ti tou nan tèt la, e ti tou sa a, l posib li fèt avèk yon egwi oubyen yon sereng, paske l trè piti, gade. Li trè piti. Anndan boutèy la trè piti. Mèsi Motoreb, mèsi zanmi k ap swiv nou yo. Bondye beni nou. Kenbe kò, kenbe tèt nou an plas. Mechanste ap fini avèk sosyete nou an. Tout moun chèche Bondye, chèche Jezi, paske l pa lè pou moun ap viv deyò ankò, paske lòm vin twò mechan. Bondye beni nou. Si an ka l ta vre, e menm lè l pa ta vre, sa pa anpeche sa m di a vrè, paske lòm vin mechan tout bon vre, nou ka swiv kòman lòm ap tiye lòm san rezon, nou pa bezwen konnen plan li se pou l touye l, se pou konsa. Bondye beni nou fanmi yo. Hey! Yo ka enjekte bagay nan yo vre, paske m pa ka konprann poukisa se nan bouchon an dirèkteman. Gade, se nan bouchon an dirèkteman pou ti dlo a sòti. Li pa posib. Hein? Li pa posib. Donk si se yon aksidan, aksidan ta pèse l nan kò a. Èske w konprann? Poukisa se nan bouchon an nou jwenn 3 boutèy sofa konsa nan yon sèl kès la? Donk, pridan, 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 paske sosyete nou an, la mechanste bat son plen. Nou va poste videyo sa a ba ou, e konsa, ou va pataje l avèk yon zanmi, pa pou nou fè zen, ni pou nou denonse yon konpayi, men se paske m konn tande l tèlman, m pa menm konn vle kwè li, e menm viv li, m pa di dlo a pwazone, se pa sa m di, men pa mezi de pridans, dlo a te dwe sil, sen e sof. Konsa tou lè w ap ouvri dlo a, li dwe fè kèp, tankou boutèy la sil, sa fè kèp, sa vle di boutèy la sil. Men, sa pa anpeche ke l gon ti tou nan tèt la, e ti tou sa a, l posib li fèt avèk yon egwi oubyen yon sereng, paske l trè piti, gade. Li trè piti. Anndan boutèy la trè piti. Mèsi Motoreb, mèsi zanmi k ap swiv nou yo. Bondye beni nou. Kenbe kò, kenbe tèt nou an plas. Mechanste ap fini avèk sosyete nou an. Tout moun chèche Bondye, chèche Jezi, paske l pa lè pou moun ap viv deyò ankò, paske lòm vin twò mechan. Bondye beni nou. Si an ka l ta vre, e menm lè l pa ta vre, sa pa anpeche sa m di a vrè, paske lòm vin mechan tout bon vre, nou ka swiv kòman lòm ap tiye lòm san rezon, nou pa bezwen konnen plan li se pou l touye l, se pou konsa. Bondye beni nou fanmi yo.